TMK Mix Prod. Comment l'on fait pour oublier l'hiver à supporter quand on s'était habitué à l'été? Et comment vivre seul sans toi à mes côtés? Comment l'on peut faire passer des heures et des journées longues à présent comme des années sans été? Et comment oublier comme le temps passait, oh, toi qui m'as tout appris des joies de la vie, apprends-moi, je t'en prie, apprends-moi. Mais toi aussi, tu m'as appris à regarder d'une autre façon le monde. Avec les yeux éblouis de l'enfance retrouvée, à marcher dans la vie, en oubliant la fureur et le bruit de ces temps de folie. Tu m'as appris à aimer et à aimer la vie. Bonswa. Mwen byen. Bon, ban m di w yon bagay. Bon, avanyè, mwen kwaze avè w, mwen w pale nan, ou la nan telefòn, etèt, mwen di w konsa. Mwen te di w konsa, e w ap pale avè moun nan telefòn, yon rake telefòn nan men w ale. Ak rezon. Ak rezon ki Emosyon ka fè m fè l. Abouti, m gon bagay pou m di w wi. Wi, m ka tande, m ap tande wi. Bon, m gon bagay pou m di w. Wi, m ap tande wi. Konn sa m anvi di w? Ke Stéphanie pa dakò pou m ap mache nan lari an. Pou ke pou m ap mache tout tan, Stéphanie pa dakò. Wè, kounye a m ap sot nan kou, lè konsa Stéphanie ap vin rankontre m nan wout. M ap dezole pou ou. Si w bezwen m, si ou bezwen m tout bon, w ap vin lakay mwen. Enben, se pou sa m te rele w, paske m te gen pou m pati. M pa t anvi sòti san m pa di w, sa k fè m te rele w vin la pou m te pale avè w. Ou konnen e sèl ou menm m gen. Si m pa di w sa, m pa gen lòt m pral di sa ankò. M felisite w pou sa paske gen gason m t ap pati yo pa t ap di m sa. Non. M si ke tout moun ki gen yon mennaj y ap pale depi yo renmen l, kèlkeswa kot sa ap fè a, fò l konnen. Men, e rezon sa k te fè m te rele w la jodi a. Men m kwè, moman m poko ale yo, n ap toujou pale, n ap toujou rankontre tou. Wi. Enben ok. Enben, n ap fè wout la ansanm. Pa gen pwoblèm. Ok. Mwen, m pa gen pwoblèm non. Kòm m wè w dakò, on bò w dakò, on bò w pa dakò. Kòm m pa konn si se konsyans ou ki yon ti jan repwoche w, èske ou ret lwen la? Mwen pa twò ret lwen non. Kòman w rele? Mwen se Gamalia. Gamalia? Wi, e ou menm? Gamalia. Mwen menm se Stéphanie. Ok. E, ok. N ap rankontre yon lòt fwa, ke lòt fwa n rankontre an, m ta swete ke ou ta, lè m rankontre avè w pou ta di m ke ou fè sa deja. Ben ok. Dakò. M te kontan rekonèt ou osi. Mwen menm osi. Dakò, se bon. Dakò. Konsa, sa gen la menm? Lontan m pa wè w baba. Ann pa lago non menn, pa lago vre kolonn. Konn jan bagay lavi an ye menn, mwen m pa twò vle m sòti. Sa w wè m sòti anba mizè menm. Mwen jodi a la m resi sòti baz. Kouman ta resi jwenn fanm la jodi a la? Ah, pa gen fanm deyò a monchè. Deyò a la menm pou jwenn kèlke ti grenn menn anba mizè menn ah. Paske mawozo mwen baz sa m pa janm fè. M tande nèg ap pale mizè, pase mizè pou l koze a fanm. Gade baz, depi m ouvè bouch avèk fanm nan, mwen tou bon. Ah, ou tou bon ah monchè. Yes. Pa chans pa m li. Pa konsa papa. Mwen menm fò m pa, wè depi yon fanm, ou annik pale avè l ou di l ah, li tou di l renmen w baz, fanm sa pa renmen w vre kolòn. Si fanm nan renmen w bòs la. Si fanm ki pa renmen w. Oh, bèl pwoblèm wi. Depi w wè fanm nan tou di l renmen w bòs la, se ke l pa renmen w vre menn. Pa renmen w vre non baz. Baz, mwen menm sa e chans pa m. Ou konnen, lè w tande m se patwon. Depi m di cheri, je, fanm nan gentan di t'aime. Mwen, sa e chans pa m. Bòs la pa di m anyen non papa, ou pa lage fling nan men nou deyò a menn. Oh, ou lage nou menn. Ou pa lage, oh, manch monchè, oh. Nou nan baz menn, nou san anyen menn. Fenk talè a m sot wè ti mesta la menn. Ti mesta? Wi. Fenk talè a. An palan de sa, yo di gen yon nèg nan baz la k ap tire fanm mwen menn. Ou pa konèt li? Ah, m pa ba w manti, m pa rekonèt li non. Si m di m konn madanm ou, peche m fè. Peche? Wi. Di yo m ap koupe avan. Ok. Monchè, m pa konn sa m ap di w a sa. W ap oblije vin lakay mwen oubyen? Mwen menm, tande ban m di w yon pawòl. Si Stéphanie di w konsa, e w ap plede mache, eben ki kote w t ale? E pa sèl kote mwen vin. Bon, depi avan yè, sa fè 3 jou depi m pa wè w. Bon, ki kote w t ale? Ou panse se sèl ou menm ki zanmi m? Non. M plen medam ki zanmi m. Fò m al wè medam yo. Sa vle di kesyon sa pa poze m li ankò. Ah, bòs la, mwen m pa fwa vin tann ou papa. Kote w pral la? Ah, m pral lakay mwen. W al leve nè w kay fanm, ou pral lakay ou? Ah, m pa ka leve nè m kay fanm monchè. M pa konsa non menm. Si w wè m gen yon grenn m ap bat pou m gen 2 grenn. Paske m sensè a tèt mwen. Men sè sa w pèdi 3 ka nan vi w. Ah, m pèdi. Nou menm n ap pran pòz gen anpil fanm nan mesye. L pa bon pou nou non mesye. Antouka m gen 10 nan men. Ah, m lage papa. Ebyen toujou kenbe 10 ou an, mwen m ap kenbe ti grenn mwen an. E m fè lawout. Yes. Ye. Dakò. Mesye oh, David kanpe la. Adje. M poko janm fin sezi sa m wè yo pra yo sot fè sè m nan la. Epi poutan, m poko janm fin pale avè l. Poko. Bonswa demwazèl. Bonswa. Anfòm wi. Trè byen, m anfòm wi. W ap fè ti mache? Wi. Nou ka fè yon ti pale? Oh. Menm ke m prese, nou ka, ou ka di m sa, ou ka di sa w ap di a. Anben fè w ti avanse. Sa w panse? Mwen m p ap twò rete non, m ap fè ti piton m ale. N ap tou desann ansanm. Bon, apa talè w di konsa, m pa gen pou mwen nan bagay sa. Wi, nan bagay w ap di m. Bagay w ap di m konsa o, sa k fè moun mache konsa? Èske pa sèl kote w m konn ale? Lè m pa al nan kou m pa mache? Medam yo m pa pral wè yo? Èske m p ap wè medam yo menm? Okenn bagay pa pase m pa wè. Oh, nan TikTok gen. Yo, Kiki! Ake gen men. Ah, ou konnen, nou la monchè, n ap fè sa ki bon. A pa nan de sa menm, talè a ou te rankontre m menm patnè. M pa p ba w manti, ou te manke deranje m wi menm. Non, e pa deranje non. Ou pa menm lakay mwen m poko ale menm. Yo, ou wè ti fanm sa m te kwaze, ou te kwaze l ansanm avè m nan menm. Ti fanm sa tèlman jalouz menn. Ah, m pa p ba w manti, ou wè si m ta pale avè w w ap sezi. Sa, m pa rayi manzè non menm. Jet, ou gentan, non, ok, ou mèt fèmen je w sou li. Bon m di w sa manzè fè. Ou pa konnen e manman zanmi m nan ki te mouri a? Ah, m al nan antèman an menn. Sa w konn manzè fè m? M di manzè nan antèman m ale, m te gentan di sa pandan li rele m, m di monchè e nan antèman m ye wi. Manzè tèlman pa konprann. Manzè di m konsa, non l pa kwè. Ti gason m, lè m di manzè konsa, bon kisa pou m fè pou w kwè? Ti gason, ou pa konn manzè di m konsa, manzè di m konsa pase l mò a. Fanm yo e konsa fanm yo ye dèyè a kounya. A m sezi monchè, manzè di m pase l mò a pou l ka wè si se nan antèman m ale. Bon m tou m sezi monchè. Wè avè gon ti dam ki ban mwen sèl souflèt bò dyòl mwen menm. Gyèt. M santi pito, bon, pito l te fout mwen kout kouto an li te ban m souflèt sa. Ay m santi l deranje m anpil menn. A non men souflèt sèlman w ap pran menn oh. A, men mizè m ap pase monchè. Ki ti dam? Ti dam ou te di ou te pale avè nou nan baz la? Wi men. E pa kòmsi ti dam ki t ap bay la non, lòt ti dam menm. Oh, a men si w wè sa menm ou gen pwoblèm. Ah, kòmsi w ap pran souflèt, oh, ok, poukisa l ba w souflèt la? Non men m ba l vre kòm yon lòt fason, e pa se. Poukisa l ba w souflèt la? E pa kòmsi pou plis bagay non men. M ap pale a manzè konsa epi lè fini, m nan pran vòlè te fouye telefòn mwen. Manzè vini kòmsi y ap grapyalize m, di e mawozo m ye, vòlè m ye, bagay. Li pandan m pale a manzè yon jan men. Manzè ban m kou menm. Ba w kou? A mesye sa konnen se pitit l ou ye. Ou pa ta ka di m ke w ap pale a moun pou moun nan ba w kou. Mwen menm dwe m ta dwe moun sa pa tou. Ou konnen pandan se fi moun nan ye, ou pa ka twò kòmsi kolabore pou ap. M ta goumen a manzè wi, men pandan e fi l ye, m jere sa yon fason. Ki kote? Nan lari an, nan lari a? Wi. A monchè, bon, mwen te ka bouke pran souflèt, ou pa t ap ka remèt li, se yon moun parèt li wè. Ou ta menm bouke leve mwen sou li. Moun nan prizon deja monchè. Bon, an pa palan de sa, sa w regle menm? Ou pa mal nan baz? M al nan baz wi men. Mwen patwon, patwon pa rele w non. Ah, patwon pa rele m. Bon menm Doud m pa wè Doud. Depi avè m tèlman pa wè misye. Manman Doud mouri. Doud al nan tèman e al nan tèman manman l. M ta pale a misye wi. Men poutèt m te vin gon ti pwoblèm. M ba misye ti monnen men m pa la, m pa ale. Se pa t lòt antèman an men m te ka al nan antèman sa. M sonje gon moun ki di m konsa, kèt. M sonje gon moun ki te di m konsa gen youn nan manman zanmi m yo ki mouri. Men m tèlman bliye. Manman Doud ki te mouri a. Ah monchè, mwen pandan m rankontre avè w ou pa di m anyen monchè, m tou pa konn sa. Èske w t al nan antèman? Manzè, non m pa ale non. Manzè sa k fè manzè vin mouri a. Genlè yon manje cho manzè manje. Yo, genlè e blag w ap fè menn? E pa blag non. Yon manje cho manzè manje min. Manje a genlè pase bò trip manzè, manzè kouche l mouri menn. Avanse non. Èske w aksepte m fè zanmi avè w? Wi, èske w vle m zanmi w? Wi, m vle w zanmi m paske gen sèten de bagay k ap pase nan tèt mwen. M pa janm gen zanmi pou m ka esplike yo. Ebyen, nou ka fè sa. Ebyen, kòm m wè l ap fin ta, nou pa ka ret pale twòp. On lòt fwa, n ap rankontre ankò pou n pale? Wi. Ebyen, rankontre zanmi. Bonswa demwazèl. Bonswa. Mwen byen, sè legliz. Kòman ou ye? Mwen anfòm gras a Dye. Mwen wè w anfòm. Wi, m anfòm nan non Jezi. Dakò. Oh, m gen lontan m pa janm wè w, m pa kwaze avè w, kòman w ye menm? Ah, mwen la wi. Depi lè w t al chita nan baz la, nou pa kontre vre non. Depi lè m t al chita nan baz la, nou pa kontre? Ou tande sa m di w? Mwen menm ki t al chita nan baz la? Mwen pye m. M te pase nan baz la, m t ap fè yon ti pale avè nou oubyen m t al chita nan baz? Ou t al chita nan baz la paske w te chita nan mitan nou. Ah, wi, m pa ta ka pa chita nan mitan nou, e sè nou ye, m pa ta ka pa chita nan mitan nou. Kote m panse m sè w la? Nou sè an Kris. An Kris? M kwè sa vre. An palan de sa, kòman lòt medam yo ye? Yo anfòm? Yo byen, wi. Ak Jezi. Ou konvèti deja, sè? Kòm se bon moun ki konvèti. Byen reponn, si w sanble yon moun ki konvèti. Paske m wè w pa sanble yon moun ki konvèti ki fè m poze w kesyon an. Èske w pa ta renmen konvèti? Non. Sa k fè sa, ma sè? Nan plezi m ye deyò a, ou ta panse m ta konvèti. Kounye a m ta konvèti. Plezi an pi bon. Bon, si m konnen m t ap kontwolab, m pa t ap met bagay nan chanm. Ah, m pap ba w manti. Si w wè nan manje cho, manman misye mouri, m pap demanti non. M sispèk ou wè jan w wè bouch misye ye a. Yo! Bon, men misye konsa patnè. Ou wè misye, li wè si li men nan manje cho l mouri, m pap pledi. Wè lè manman misye ap manje. Ti konn lè kochon ap bafle pay mayi. Patnè, m pap ba w manti menn. Ok, e si misye ta vin konn misye kan 2 lè de bravè ta vin konnen nou di bagay sa? Non, misye kòlòn mwen li pap pran sa pou anyen. Yo, ah, m pap ba w manti, jan misye ta pa, e, e, lè m te kite w m a misye nan baz la, kòman bagay nou te pase, kòman nou te fè, nou te planifye nou pou patwon an. Nou planifye nou men ou konnen, an aprè lè nou prale, m te, e pa gwo bagay, m te di misye se ti bagay konsa. Misye fache menn. Oh, ki bagay ou te di l la? Epi ou konnen misye son nèg, misye, ou konnen misye lèd. Misye sanble yon pitit dyab menn. Ah bon, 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 ou pa janm ka di sa devan m. M di l mo a, men paske m bliye si patwon an te mete l an slip li. Men aprè sa m reflechi menn. Bon, ki mo ou di l konsa? Misye ka ban m kou wi. M di misye, m di misye m te reve l. Li mache 34 avèk 07 menn. Ou wè jou a m pa gen kote m met lajan. Ou reve l wale, oh, kisa nèg la ye? Ah, monchè, men. Oh, 07 ou di m wi, men. Oh. Mèsi, frè m. Mwen m di bagay la m pa t gen pran sans. Lè annapre lè m al m ap reflechi mwen se twalèt. E twalèt m di misye a ye men. Yo! Mèsi, mèsi frè m, mèsi. Kòm pa gen pwoblèm, n ale men. Men pa gen pwoblèm non. N a kontre. Ya. Vwala ou di si w te konnen w t ap kwaze avè m ou pa t ap mete rad manch long. Wi. Oh. Alafin, m pa gen tan pou m pale avè w. Yon lòt jou n a kontre n a pale. Mezanmi, e pa moun yo derefize koute pawòl la Letènèl? Hey, bon, sa pi rèd. Shit mesye. Sot pale a ti fanm nan. M ap kwaze avè l ankò. M gen pou m kwaze avè l ankò. Demwazèl pale silvouplè. Bonswa. Nou ka fè ti chita? M pa konn sa ti. Bò isit la ou rete? Wi, m pase isit la men m pa rete isit la. Ah, ebyen sa m ap di paske m pa konn lè dòmi bò isit la. Sa m ap di, m pa konn dòmi bò isit la. M sonje m te wè w yon kote. Ki kote? Ok, m ka zanmi w silvouplè? Zanmi? Wi, bèl zanmi sa. Zanmi, zanmi, m ka Men m ta renmen konnen ki jan de zanmi, gen plizyè tip de zanmi. Zanmi. Ki jan de zanmi? Zanmi ta, se sa vle di m ka rele w ti pale, kòman w ye, bagay sa yo. Jan de zanmi sa yo? Wi. Oubyen ou ka met nimewo? Silvouplè.